Pa Doubil pa yon nèg ki te kòmsi ta di w k ap chèche mete soulye a semèl wouj, k ap eseye fè yon pakèt fashion bagay. Pa t gen tout bagay sa yo nan Doubi. Doubi se nan konpa l li te ye e konpa ke l t ap jwe a, li te maestro sistèm menn, li te konnen kisa ke l te ye, li konnen kisa liy kòd la t ap fè, li konnen kisa liy po a t ap fè, li konnen kisa liy kuiv lan t ap fè e li menm tou, li konnen kisa ke l te pote nan djaz la, nan sistèm nan. Ki vin fè li enposib yon lòt nèg ranplase Doubi andedan sistèm menn ke l te kapab pote djaz sa a sou do l. E paske moun ki te fanatik sistèm benn yo, se te moun ki te konn konpa, paske se Doubi ki te montre yo vrèman kisa ki konpa. Ou konprann? Donk, se sa k fè m di w, tout gwo fanatik konpa gon live sistèm benn ki make yo, ke yo genyen, ki sere, e menm genyen ki pèdi yon live sistèm benn ki pa ka jwenn li ankò, k ap priye Bondye yon lè l ap jwenn li nan men yon lòt zanmi.